Salut, salut, salut tout moun mwen yo, jodi a Landy fè m antre lakay ou, kote mwen vini avèk yon videyo kote nou pral pale w defo mesye yo gen lakay yo, epi defo medam yo genyen lakay yo. Avan menm ou kòmanse gade videyo a, m ap mande w pou ou abòne, pou ou pataje l pou ou e pou mwen avèk kèlke zanmi w, epi pa bliye kite kòmantè yo pou nou silvouplè. Mèsi paske nou konnen nou pral fè sa. Bonsoir, salut à tous. Kòman nou ye? E jodi a se yon plezi ankò yon fwa pou nou avèw sou chanèl lan. Map mandew avan menm ke ou kontinye gade videyo a, pa bliye abòne. Si w te gentan abòne avè nou deja nap diw yon gran mèsi. Ou menm ki potko abòne avèk nou nap mande w pou fè sa kounya. Paske sa nou pote pou ou jodi a se yon ti bagay kòman. Nou pral pale w de mesye ki pa renmen bay mennaj yo oubyen madanm yo tan yo. Mèsi Laurie Vibe, bon dèske w gentan bay yon gwo gwo apèsi sa, paske jodi an nou pral pale w vrèman de mesye yo. Pou m kòmanse, mesye yo gen yon pwoblèm, gen yon defo lakay yo, lè y ap pale avèk yon fi yo pot konsa avèk fi a. Yo bay fi an tout bèl pawòl ki genyen. Yo prèske rale e syèl la oubyen etwal yo mete atè pou medam yo. Epi kou yo fin gen fi sa a, yo nan kay ansanm avèk li, yo bliye tout bèl pawòl yo te konn bay medam yo. Mwen menm jodi a, mwen vin pale nou de sa pou nou di m, èske n ap asepte pran nan men mesye yo? Paske imajine w, gason an nan kay avè w, se vre. Ou konn l al travay, fò l peye kay, l ap ba w manje, li abiye w. Men, e pa sèlman sa medam yo bezwen. Kote tan w ba li an? Kot ti afeksyon w ap ba li a? Hein? Ou sot travay epi ou nèk vini, se lè yo kò sou kabann nan oubyen ou nèk manje w al dòmi. Men, medam yo bezwen tan yo tou. Hein, Laurie? Egzakteman, e pa sèlman pou medam yo non, e pa sèlman mesye yo non ki pa bay medam yo tan. Medam yo tou, yo pa bay mesye yo tan. Enben, e sa m di w, m di w sa ke n ap pale pou medam yo avèk mesye yo, sa e defo yo gen lakay yo. Mwen, m ap kòmanse ak mesye yo avan. Mwen nan videyo m nan, les hommes d'abord. Ay fò. Ok, bon medam, m konnen gen anpil nan nou tou, kòmsi lè nou gen mari nou, li chita bò kote nou, li ta renmen karese nou, li ta renmen jwe avè nou. Se telefòn nan ki enpòtan pou nou, nou la n ap jwe nan telefòn, oubyen n ap chat, n ap ekri, m pa konn sa n ap regle a kèlkonk, oubyen tou se lim nou ki nan men nou, n ap. Non, fò w bay mari w tan. Kot afeksyon an, kot lanmou an, kot love la? Hein? Kounya la, lè w rete w ap di konsa, oh, li pa renmen w ankò. Men kiyès ki koz? Ou menm, bon w pa ba l tan w. Fò w toujou fè nèg la santi ke menm lanmou ki te genyen lè nou te fèk renmen. Bon, mwen menm, m renmen plezi de tanzantan pou n ap rekòmanse a. M renmen l anpil paske feeling kòmsi e te premye fwa nou te rankontre a m renmen l. Paske lè sa m santi m ap viv, m santi m nan po m, m santi m byen, m santi m alèz, m santi ke lanmou an li toujou menm jan, li toujou la. Paske m pa kache di nou sa, mwen m son moun ki renmen afeksyon anpil, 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 on ne peut plus. Ok, mesye yo, mwen menm Laurie ap pale pou medam yo, mwen li menm pale, mwen menm ap pale pou mesye yo. Mesye yo, mwen menm, imajine w, gen de tou vid nou pa sipoze kite pou lòt moun jwenn. Lè nou gen madanm nou, bay madanm nou tan nou. Nou sot travay, nou fatige, se vre. Nou kapab fin manje epi nou benyen, nou fè yon ti dòmi, men apre sa, n ap leve, n ap bay madanm nou love, ba l karès, fè l santi l ap viv. M pa renmen ke nou fin pran medam yo, nou mete yo nan kay, nou marye avè l, oubyen nou plase ansanm avèk li. Epi tou, e kòmsi nou bliye fi an nan kay la, e kòmsi fi an sèl la pou l fè manje, pou l lave, pou l al nan mache, epi pou l ba nou fanm. Non, mwen menm m p ap pran l nan men w mwen menm, paske mwen menm m pa yon po flè. Mwen m konn gen sansasyon tou, ban m, fè m santi m ap viv. Ou konprann? Ou pa sipoze, wè ou menm gason, lè w kite tou vid sa, ou pa bay madanm ou karès, ou pa ba li afeksyon, on lòt moun deyò, li kwaze avè l, k ap di, ti cheri ou bèl, ti cheri ou cute, ban m nimewo telefòn ou, bagay sa yo. Si fi an ba l nimewo telefòn li kounye a, bèl pawòl pral tonbe. Hein? Nòmal pou fi an tande yo paske ou pa di l yo ankò. Okòmansman ou te konn di l yo, men ou pa di l yo ankò, ou sipoze toujou fè sa pou yo. Paske medam yo, menm jan yo di gason yo se yon ti bebe yo ye a, mwen menm tou m se yon ti bebe tou. Humm m son bebe, menm jan tou, lè nou makonnen n ap fè bagay nou, ou pran tete m nan, mwen menm tou m pran pa w la tou paske nou tou de se bebe. Ou konprann? M konn fason pou m gate mari m tou oubyen mennaj mwen, ou pa konprann? Men nou menm tou fò nou konn pou n fè l tou. Ou pa ka vini, ou pran telefòn ou, ou pran laptop ou, sèl sou li ou rete, fè jounen w sou li, lè konsa cheri m nan, lè w grangou m ap di w manje laptop la, manje telefòn nan. Medam. Fò m di w sa. Ban m pale avè nou kounya. Nou gen yon mès lakay nou, yon defo ki trè pa bon. Nou gen yon mòd, nèg la vin sot travay, li sot redi pou kiyès? Pou nou. Pou nou l ap redi pou l ka ban nou lajan, paske si l pa ban nou kòb, se si ke nou pa ka manje lanmou yon sèl moun, n ap chèche yon lòt ki pou ban nou kòb. Si m manti, n a demanti m. Madanm, lè w ap pale, ou kole avè m twòp. Oh, eskize m, madmwazèl. Si m manti, n a demanti m. Nèg la vin sot travay, e li menm ki pou pran manje a pou l chofe l tou a tout li fatige a. Non, sa pa bon. Ou wè mari w vini, epi w vini pou pase men nan tèt mari w, pou fè bizou pou li, pou di cheri, kòman jounen an te ye pou ou? Kijan ou pase jounen w? Cheri, ou p ap manje kounye a? Se ou menm ki pou al sèvi mesye a, e pa li pou ki te al sèvi tèt li, paske ou te nan kay la, anyen ou pa t ap regle. Vwala. E pa sèlman mesye yo ki pou ban nou afeksyon, nou menm tou fò nou montre nou afektyez. Fò nou bay mesye yo tan nou tou, fè nou fè yo santi ke yo enpòtan tou. Fòk nou aprann konnen lè nou gen mari nou pou nou toujou ap chouchoute l, pou toujou ap di papi tu sais que je t'aime. Pou di l konsa ke li se nèg vi w lan, pou fè l santi ke lanmou an li toujou la. Grate ti kap nan tèt mari nou, fò nou manyen kaka mesye yo tou. Wi, kaka yo, kaka yo pouse yo, m pa konnen. Grate ti kap nan tèt li, pran ti chanpou lave cheve l, e pa sèl li ki ka fè sa pou kò l. Vwala, vwala. Toujou, ou menm tou, imajine w, ou gen mari w, ou kite zong li sal. Si l jwenn yon lòt fi kounye a k ap fè tout sa w ap di yo la pou li, hein? Si l jwenn yon lòt fi k ap fè yo pou li, se lojik pou li bay lòt fanm nan plis enpòtans, paske se nan men l li jwenn afeksyon. Si l jwenn yon fi ki la, k ap mete ti nan bouch li, k ap chofe ti dlo pou li pou l al benyen, lè li sot travay k ap retire bagay nan pye l, li jwenn yon fi k ap grate ti kap pou li, li jwenn yon fi k ap lave cheve l pou li, k ap pase men nan tèt li, k ap chouchoute l de tanzantan. Hein? Se lojik, w ap pou wè ke li pa renmen w ankò, pou santi ke l pa renmen w ankò, men se pa fòt li, se fòt ou, se ou menm ki koz. Paske espas vid ou kite a gon lòt moun k ap konble l pou ou. Vwala. Nòmalman, jan nou wè Laurie Vibe di l lan, se konsa l ye. Paske mwen menm videyo a, mwen fè l ni pou fi ni pou gason. Laurie chwazi pale pou fi, mwen m pale pou gason. E tout sa Laurie di yo, m ba l rezon. Paske lanmou an resipwòk. Afeksyon an, cham nan, tou lè de sipoze resipwòk. Nou menm gason yo tou, fò nou fè bagay yo byen pou medam yo. Nan tout sa n ap fè, fè l byen. Si fi an ap fè yon travay, nou kapab ede fi an fè l. Lè w sot deyò, pote yon ti sirèt, yon ti bonbon, yon ti flè. Mwen, m tèlman renmen flè. M renmen flè, mwen renmen afeksyon. M sou kabann nan la, depi mwen fin al lekòl, mwen menm se ban m love, karese m. Men si w pa fè yo kounye a, kite m m ap pede panse. Nou nan yon peyi, nou pa lakay nou. Nou vin chache lavi miyò. Pa kite m pede panse, dayè m p ap travay. Si m ap panse kounye a, m pral fè vye ide, vye ide, vye, m ka fou, ou pa konprann? Mesye, pran men nou. Medam yo, pran men. Pran konsèy Laurie yo, medam yo, gason yo tou pran konsèy mwen. E konsèy la pou nou tou lè de. Nou tande sa m di nou an? M p ap rete anpil nan videyo a, e sa m te vin di nou. Mwen menm, m vle pou nou kale je nou, paske mwen menm m p ap pran l nan men mari m, nou menm piga nou pran l nan men mari nou, piga nou pran l nan men mennaj nou oubyen mari nou, m pa konnen sa nou genyen an. Nou tande? Bon, mwen ap remèsye nou ankò yon fwa, paske ou te aksepte tande m, ou te aksepte swiv konsèy mwen yo. M espere ke n ap mete yo an pratik. E m ap di nou ankò yon fwa, piga nou bliye abòne avèk chanèl la, paske se sèlman konsa ou kapab ankouraje nou. M ap pwofite di nou tou pou nou pase sou chanèl mwen an ki se Laurie Vibe. E pou nou abòne avèk chanèl yo, like, kòmante, pataje. Epi, m ap tann kòmantè nan men tout moun. Paske pou m kapab fè yon lòt videyo, yon pi bèl videyo pou m pote pou nou. Se te yon plezi pou m te avè nou. Au revoir et merci. Ok, mwen menm avan m ale, m ap di nou mèsi dèske w te aksepte gade m, e m ap di w mèsi davans paske ou pral pataje videyo sa pou mwen, epi ou pral kòmante, ou pral like, ou pral abòne si w potko fè sa. Mèsi anpil, pa bliye nou la, nou pote konsèy, nou pote ti blag pou nou fè w ri, pou retire strès, nou pote bèl videyo pou nou, ki vle di w ap toujou konekte ansanm avèk nou paske depi nou ansanm la, nou konekte, nou vin yon zanmi, nou vin yon fanmi, nou vin yon vwazin vwazin. Mèsi anpil dèske w t ap swiv nou. Mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.